Gad kamera. Gade byen. Mwen rele Dia. Mwen rele Angeline. Ki kote w sòti pou Ayiti? Ki kote w sòti? Kòman non zòn nan rele? Li rele Nò. Nan fon? Kòman li rele? Li Ou bliye? E Bay non papa w. E non papa w, kòman non papa w rele? Gade kak, gade Gade m pito, gade m pito. Kòman non papa w rele? Toto. E manman w? Dia, Jolina, Angeline, Toto. Ok. E mezanmi, se yon timoun ki t ap vini sot Ayiti. Men aktyèlman ak moun li t ap vini an, just genlè moun nan vire, moun nan vire kite li. Li moun nan kouri kite l, just li anfouye. Men chans pou li, li vin rankontre, li vin tonbe kote gen Ayisyen. Men aktyèlman li pa konn kote li prale byen. M ap mande tout moun k ap gade, k ap koute m la aktyèlman, e tout moun ki gen timoun ki anfouye oubyen nenpòt kwa kèl kote w te ye a, n ap bay nimewo telefòn nou pou n gen kontak, pou ki timoun nan pa konn kote l prale. Men just se chans pou li, li tonbe nan mitan Ayisyen. E aktyèlman, li pale kote l soti, li bay non l. Kòman non w rele? Angeline. Angeline, Angeline kisa? Melissa. Angeline Melissa. Manman l rele Tia, papa l rele Toto. Nimewo telefòn nou se 8 49 398 15 76. 809 634 95 53. N ap rele sou nimewo sa pou n ba nou plis enfòmasyon. Kè nou pa bezwen kase, timoun nan li bò kote nou. Epi kenpòt Li byen. Kenpòt moun ki jwenn li tou, Kenpòt moun ki jwenn videyo sa a, fè l pase pou mwen silvouplè. Bondye ap beni nou.